Audio Jungle. Audio Jungle. Labib pa Bondye. Yo sou pretèks fè nou konprann Labib se la parole de Dieu. Ki bib ki pawòl Bondye a? Bib mwen monchè, bib mwen. Mwen konnen ki swadizan di l pastè, gon espri egareman k tonbe. Kèèt, gad on pawòl mesye. Misye vin tounen yon èlmi de la bib. Vakabon an tou mal kanpe. Kèèt, gad on pawòl mesye. Men batwèl machwè l. Kèèt. Pou l pèmèt li pou l ap di la bib pa la pawòl de Dye. E m bezwen sa rive nan zòrèy misye, m poko ap nonmen non l. Men mwen menm m ap kanpe pou m defann Labib, ka Labib montre m manje, Labib montre m dòmi. E m vle tout moun pran Bib ou, pran Bib ou, leve Bib ou anlè. Tout legliz la, leve Bib ou anlè, di viv Labib, la parole de Dieu. Di sa, viv Labib, la parole. Asanble a leve kanpe a Bib la, leve kanpe avè l, kanpe avè l. Epi di l fò, di sa fò, viv Labib, la parole de Dieu. Se pou di l pi fò, viv Labib, la parole. Gade, branche chè a, branche chè a. Viv Labib, la parole. M pa tande w, m pa tande w. Viv Labib, la parole. Di l ankò pi fò. Viv. Epi desann, ou di tonbe tout dyab. Ret atè a, pa leve. Frekan. Gade sa m ap di w. Ret atè a, pa leve. Frekan. Gade sa m ap di w. Ou ka reyalize a plizyè repriz m vin nan emisyon la m pa janm vin ak bib. M pa janm vin ak bib. E pa paske m pa, pa paske m pa sèvi ak labib. Men m pa bay vèsè labib otan de enpòtans. Frekan! La, m ap di nou yon bagay, depi sou gran paran nou, si bib ki nan men ou an, li te, li te yon bib ki t ap mete nou nan bon chemen. Depi sou gran paran nou, ou wè jiskaprezan nou stil ap divize, e n ap mouri divize osi lontan ke n kenbe labib nan men nou. O non de Jezi. Ka vin pèmèt ou pa menm konn sa wap di menm al lekòl kreten. Se pou al lekòl. E m konnen ou pral banm repons wi. M pral fè yon tèt a tèt avèw. Pase kounye a ou son ougan avèk bib mwen menm m pral fè tèt a tèt avèw. E m dakò pou m fè l paske Etyèn, bib, Jezi di moun ki kanpe pou mwen devan lèzòm, m ap kanpe. Bondye sa pa ka vin peye dèt mwen, li pran swen m, li sot nan vetivè avè m, li soti pye atè avèk yon sèl sapat. Se Bib la k fè fòmasyon m pou vakabon pèmèt li pou vin di Bib la se pa lapawòl de Dye li ye. Mwen menm sa m mande pastè a, Si labib pi ga n sèvi avè l, ak kisa pou n sèvi? Non, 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 fò l ta pwopoze m yon liv. Se pou l se, si l di m konsa, pa sèvi avèk Bib la, Bib la li divize m, Bib la mete, dayè, menm fòme ou pa fòme byen. Ka vin pèmèt ou pa menm konn sa w ap di menm. Al lekòl, kreten. Se pou al lekòl. E m konnen ou pral ban m repons wi. M pral fè yon tèt a tèt avè w. Pase kounye a ou se yon ougan avèk bib ou menm m pral fè. Men, w ap twouve ke m fè yon diferans atravè de levanjil mwen. Bon, menm si m pa preche, m pa di anyen. Bagay sa fè m mal, li vekse m. Oh! Epi vakabon an pèmèt li pou l di se ak se Thériault ki te ba l levanjil. Sa fè bib ou te ka te sèvi. Kote evanjelis yo? Kote kote evanjelis yo? Koman fè koman fè nou kite vakabon ap ranse avèk Oh! Kèèt, gad on pawòl mesye. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.